Bonjou tout moun, nou kontan rejwenn nou yon lòt fwa ankò sou chanèl sila ki se THV Tube pou n pote pou ou yon lòt ti videyo, yon lòt ti astis, yon lòt ti remèd natirèl. Ebyen, jodi an nou vin pale w de yon tèm ke nou pale de li menm deja sou chanèl sa, ki se asid ou dimwens dlo su, dlo amè oubyen H. pylori, jan nou vle rele l lan ou dimwens anba kè fè mal. Gen anpil fanm ansent ki souvan ap mande nou yo gen asid, kisa yo kapab fè pou sa? Ebyen jodi an nou vin fè yon ti pale ansanm avèk moun ki gen asid yo, moun ki gen H. pylori yo, ki gen ilsè estoma yo, pou n di yo kisa yo kapab fè natirèlman pou yo kapab trete sa. Men nan ka fanm ansent yo, nan devlopman videyo an nou pral di w kisa k pwovoke w gen asid lan E nou pral di w kisa pou fè tou pou w pa oblije bay tèt ou pwoblèm pou w pa al pran nenpòt ki pou w pa al mete e bebe sa ou dimwens feto sa ou dimwens anbriyon sa ke w ap pote a an danje. E sètadi si se pou la premyè fwa ke w twouve w sou chanèl sa ki se THV Tube n ap di w ou pa tonbe sou chanèl sa pa aksidan. Ou lakay ou. E nou pral envite w fè yon bagay kounya menm. N ap envite w klike sou bouton wouj ki anba videyo sa ki make subscribe lan, ou dimwens suscribirse an, ou dimwens s'abonner an, pou w kapab entegre grand famiy sa ki se THV Tube. E akote menm bouton wouj sa, w ap wè yon lòt bouton klòch ki make e yon ki gon klòch ki gen 3 opsyon ladan l. W ap klike nan premyè opsyon an nan tout all todos lan, sa pral depann nan ki lang ke ekipman w lan li menm li konfigire pou w kapab resevwa notifikasyon nou yo an premye. Sa pral pèmèt ke a chak fwa ke nou monte yon nouvo kontni, YouTube li menm pral gen kòm responsablite pou l voye yon notifikasyon ba w pou l di w pase vizite chanèl sa ki se THV Tube paske l gen yon nouvo videyo ke li monte. Ebyen san nou pa pran twòp tan ba nou antre nan sijè videyo an pou jodi a. Sonje nou te di w nan kòmansman videyo an nou t ap pale ansanm avèk moun ki gen asid yo, moun ki gen dlo sik toujou ap monte sou estoma yo, sitou medam ansent yo souvan di yo menm yo gen asid. Ebyen nou vin di w jodi an asid ke w genyen an se pa yon bagay ki e kòmsi se yon maladi ke l ye. Se pa rapò ansanm avèk gwosès ke w genyen an ki fè ou vin gen asid lan. Se pa rapò ansanm avèk bebe w ap pote an. Li vin pèmèt ke ògàn ou yo, yo vin chanje de pozisyon, estoma vin peze plis. Kounye a, lè w vin manje kounye a, dijesyon on ti jan mal fèt, sa vin pwovoke ke w vin gen dlo su an. Men se pa on pwoblèm ke l ye. Se pa rapò ansanm avèk bebe an w ap pote an, ou di e timoun nan w ap pote an ki fè ou vin gen dlo su an. Ou fini pa rann kont ofiramezi kòmsi w ap gen dè mwa, w ap gen dè mwa, kòmsi w pral rive nan dat pou akouche, w ap wè kòmsi dlo su sa ou te konn genyen an, li diminye, li amelyore. Ou pa bezwen fè anyen, absoliman anyen pou sa. Ou menm ki ap pote yon gwosès ou wè ou gen dlo su, se yon bagay ki nòmal, ki natirèl, syantifikman yo rekonèt sa. Se bebe an ki pèmèt ke sa rive. Jan nou di w lan, se timoun nan ke w ap pote an ki vin fè ke ògàn k anndan w yo vin deplase, yo chanje de pozisyon, estoma vin peze plis. Lè w manje kounye a, li vin gen e reflèks kòmsi pou l ba w refli gastrik, kòmsi pou l ba w dlo su, pou l ba w dlo amè. Sa se pou medam ki an plèn senti yo ou dimwens ki ansent yo, si nou te kapab di l konsa. Kounye a pou moun ki pa ansent, ki gen dlo su, ki gen dlo amè, kisa w kapab fè natirèlman poutèt sa? Jan nou di w lan, ou menm ki gen anba kè fè mal, paske e se yon bagay ki koze pa yon bakteri ki rele Helicobacter pylori, sètadi H. pylori an, se Helicobacter pylori, se yon bakteri ki koze sa. E ou pran nan manje ke w ap manje yo, nan dlo w ap bwè. Si yon moun li deja gen bakteri an deja, w ap sèvi avèk menm resipyan ke moun nan ap sèvi. Lè nou di menm resipyan, sa ta vle di goblè, ou dimwens kiyè, li posib pou vin ratrape bakteri sa. E se yon bagay, lè w pran bakteri sa, li un petit peu, nou pa di li difisil pou l trete, men l ap pran w du tan, epi tretman H. pylori, syantifikman palan, l koute lajan. Nou p ap ba w manti, li koute lajan, se pa 10 kòb. Ou gen anpil bon ti grenn konprime ansanm avèk siwo w ap gen pou pran pou fè tretman sa. Kidonk, nou pral di w natirèlman kisa w kapab fè pou w kapab solisyone pwoblèm sa. Premye bagay ou kapab fè ou menm ki gen H. pylori, ki gen dlo su, ki gen refli gastrik ki toujou ap monte sou estoma w, w ap bezwen yon bagay ki rele yogout natirèl lan. Yogout natirèl lan se yon sòt de, nou pa fin di se jele l ye non, men pou moun ki plizoumwen eklere yo, nou konnen yogout. Yogout se yon bagay yo vann nan makèt, nan sipèmache. E w ap jwenn yogout lan, w ap wè l make yogout natirèl. Gen, yo fè l ansanm avèk plizyè fwi. Men ou menm w ap gen, ou menm ki fè H. pylori an, w ap gen nesesite yogout natirèl lan. Nou di w w ap jwenn li nan makèt, w ap jwenn li nan sipèmache. W ap gen nesesite pou bwè yogout maten, yogout aprèmidi, pou ede w ansanm avèk pwoblèm dlo su, dlo amè k ap monte sou estoma w lan. Epi w ap fini pa rann kont, pa rapò ansanm avèk yogout natirèl sa ke w ap pran, jan w te konn gen dlo su ansanm avèk dlo amè monte sou estoma w lan, li p ap konsa ankò. Yogout natirèl lan tou, li pral ede sistèm dijestif lan pou l kalme l, pou l prevenir asid ki ap pede monte sou estoma w lan. Sètadi, ou wè, ou gen kont enterè w pou bwè yogout natirèl. Ou menm ki pa gen abitid bwè yogout natirèl, eseye met yogout natirèl nan vi w, l ap vrèman bon pou ou menm ki gen pwoblèm asid lan. Sonje nou di w yogout natirèl lan w ap jwenn li nan makèt ansanm avèk sipèmache. Lòt dezyèm bagay ou kapab fè ou menm ki gen asid, ki gen kè brile, ki gen kè boule, e lòt dezyèm bagay ou kapab fè, konsome bagay ki gen silitòl ladan l. Lè nou pale de silitòl, kisa nou jwenn silitòl ladan l? Nou gen fèy mant, nou jwenn silitòl nan fèy mant lan. Kounye a, ou pral di m ou pa konn ki kote pou jwenn fèy mant. W ap jwenn fèy mant nan makèt, nan sipèmache. Eseye al nan machann fèy yo menm k ann Ayiti mande fèy mant, paske fèy mant lan chaje avèk silitòl ladan l. E si w pa ta gen jwenn fèy mant lan tou, ou abitye frekante makèt, ou abitye frekante sipèmache, gen de seri de ti chiklèt yo vann ki fèt ansanm avèk fèy mant lan ki gen silitòl ladan l. Chiklèt sa yo, y ap vrèman ede w ou menm ki gen pwoblèm asid, ki gen pwoblèm refli gastrik sa, k ap pèmèt ke chak fwa ke w manje chiklèt lan, e silitòl ki nan chiklèt lan, kòmsi chiklèt ki gen silitòl yo, le pli souvan yo pa dous. Men kòmsi w ap wè yo gen gou fèy mant lan. W ap wè gou fèy mant lan yon ti jan parèt ladan l. E silitòl ki ladan l nan tou pral ede w ansanm avèk pwoblèm dlo su, dlo amè ke w genyen an. Konsa tou, ou menm ki kapab jwenn fèy mant lan, swa nan mache oudimwens nan sipèmache, nan makèt, ou kapab fè. Ou kapab fè te ansanm avèk fèy mant lan, l ap vrèman ede w paske li gen silitòl ladan l. E silitòl lan li menm, se yon konpozan ki nan fèy mant lan. E pa sèlman nan fèy mant ou jwenn li, ou jwenn li nan plizyè lòt manje. Ou kapab envestige sou lòt manje oudimwens lòt fwi ki gen silitòl ladan l, ou kapab pran jis pou ede w ansanm avèk pwoblèm asid ke w genyen an. E silitòl lan li menm lè w pran l kòmsi l pral ogmante fli kòmsi saliv nan bouch ou, epi saliv lan li menm li pral pèmèt ke e asid ki nan estoma a kòmsi li plizoumwen diminye, li diminye, diminye jiskaske ou pa genyen pwoblèm asid sa ankò. Ebyen se la nou kanpe pou jodi an, nou te kontan ansanm avèk ou pou n te pataje ti enfòmasyon sa avè w. Si w te vrèman renmen ti enfòmasyon sa yo ke n pataje avè w lan, ba nou yon ti pous anlè, fè kè n kontan, fè kè n montre n ke enfòmasyon sa yo ke n ap ba ou an, li vrèman itil ou, li e pèmèt ou e li pèmèt ou vin konnen sa ou pa t konnen deja e pou montre nou ke travay la enpòtan se pa rapò avèk ti pous anlè a, bouste nou pou n al chèche plis nan lanati pou n pote pou ou menm. Ou menm ki poko abòne, pa neglije fè sa, klike sou ti bouton wouj lan pou kapab entegre grand famiy sa e pa bliye klike sou ti klòch notifikasyon an nan tout, nan premyè opsyon an nan tout, All Todos lan pou kapab resevwa notifikasyon nou yo an premye. Pa bliye pataje enfòmasyon sa nan yon gwoup ak yon fanmi, yon zanmi, konsa w va pèmèt ke enfòmasyon sa l rive pli lwen. Nou te kontan ansanm avèk ou. N ap avèk ou pita pou yon lòt ti videyo. Tchaw!